Hey guys! Johnson Napoléon. Jodi a, nouvèl la tonbe ke Kanada sanksyone Mesye Bidjo, Mesye Reynold Deeb e Mesye Sherif Abdallah. M pa t fè okenn videyo lè yo te pale de Premye Minis Laurent Lamothe, lè yo te pale de Mesye Latortue, lè yo te pale de Mesye Gary Bodeau, lè yo te pale de Mesye Prezidan Michel Martelly. M pa t fè okenn videyo paske nou tout te toujou ap pale de sa yo. Sa se bagay yo vin konfime pou nou, men atake politisyen nwa yo pou peche klas finansye a, san w pa atake klas finansye a, m twouve ke l te nyè, ke m pa t nesesèman bezwen pale de li mwen menm. Pa egzanp, lè w pran yon nèg tankou Mesye Rony Celestin. Mesye Rony Celestin se pa sèl nèg k ap vann fè sou mache a. Se petèt dezyèm oubyen twazyèm. Si w atake Mesye Rony Celestin, men poukisa w pa t atake Mesye Bidjo? So, kounye a yo atake Mesye Bidjo, so mwen menm kounye a m di bon, ban m vini pou m di nou yon bagay petèt ke emosyonèlman gen yon bann lòt moun ki p ap petèt di nou oubyen ki pa konnen pou yo di nou. Nimewo 1, se yon gwo bagay li ye. Kanada ki deside met tèt li deyò pou l akize politisyen e biznis lidè ayisyen sa yo, enben m pa ret kwè Kanada ap fè l san prèv. Ankò, nan tout bagay genyen 3 pati. Gen pati pa m nan, gen pati pa w la, gen verite a. Se pou sa k fè m kontan m tande mesye Lambert, mesye Latortue, mesye Laurent Lamothe di yo gentan angaje avoka yo pou defann yo. So an nou kite sa, byen ke l ap pran nenpòt 2, 3 zan anvan yon tribinal ta gentan di anyen ak sa. E non mesye sa yo nan lari deja. So, piske non mesye sa yo nan lari deja, ou menm Ayisyen kounye la, se pa rimè ankò, se konfime, Kanada konfime, e Lèzetazini apwouve l, paske Kanada ap jwe yon wòl de proxy pou Joe Biden, ki yo menm konnen yo te an cahoot avèk moun sa yo, se yo menm ki nan chanm de komès endistriyèl ayisyen ki pral vin rankontre avèk palman, ki pral vin fè lòbi, se yo menm ki politisyen ki te di vote entèl pou yo kite yo monte kòm premye minis, yo konnen. So yo pa vle pran aksyon an, so pa konsekan, yo fè Kanada fè l, e pou gade w wè yon tweet de minis afè enteryè, yon tweet de minis afè etranjè dèzetazini konfime ke yo dakò ak sa Kanada fè a. Ebyen kounye la nou menm, jèn ayisyen, nwa, ki t ap soufri anba presyon sa a, avèk konfimasyon sa a nou genyen an, kisa nou ka fè? Nimewo 1, an nou met presyon sou bank ki an Ayiti yo. Se pou n met presyon sou Sogebank. Se pou n met presyon sou Unibank. Se pou n met presyon sou Banque de l'Union Haïtienne. Se pou n met presyon sou kouman, BPH Bank. Se pou n met presyon sou tout bank ki nan peyi sa a e koperativ yo ki genyen yon SWIFT code pou yo itilize sanksyon sa a pou yo fèmen kont an bank mesye sa yo. Mwen wè ansyen premye minis Céant gentan ap montre ke Sogebank fèmen kont li. M kwè BPH, Banque Populaire Haïtienne, fèmen kont li tou ke l te genyen. Enben, se pou non sèlman pou nou mande pou yo fèmen tout kont yo, men fòk nou veye ke sa fèt. Pou ki rezon? Lè Kanada mete sanksyon oubyen denonse yon moun konsa, enben moun sa daprè lwa entènasyonal, tout moun konekte avèk li k ap fè biznis avè l sipoze oubyen si ka pran nan sanksyon yo tou. Yon bank ki an Ayiti genyen yon grenn bagay ki se yon nimewo telefòn entènasyonal ki konekte l avèk lemond, li rele de SWIFT code. Bank sa a p ap dakò pèdi SWIFT code li, sa vle di pou l pa ka konekte avèk eksteryè pou l fè biznis eksteryè, pou yon grenn kliyan. Pa egzanp, ou wè yo deside pini Lawisi la kounye la pou yo koupe l nan SWIFT system nan, enben traka. Lachin ki vin manm WTO, World Trade Organization, nan lèzane 2000 yo, se sa Lachin ap pwoteje. Ou pa ka achte anyen Lachin si w pa gen the SWIFT code pou kapab wire lajan voye bay Lachin. Lachin pè atake Taiwan pou sèlman pou l pa pèdi kapabilite pou l gen aksè avèk SWIFT code li. Lachin eseye deja, Lawisi eseye deja, Iran eseye deja pou yo fè ti konsosyòm pa yo pou yo kapab voye lajan antre yo, men jiskaprezan poko gen anyen ki bat SWIFT code la. So silvouplè, jèn ayisyen, si w serye pou defann Ayiti, si w serye pou kanpe kidnaping, si w serye pou pini moun sa yo, apati jodi a kòmanse ekri òganizasyon k responsab SWIFT code yo. Bonbade yo ak imèl, voye lis moun ke Kanada akize yo, e pou tout bank an Ayiti konnen ke nou ap veye yo pou yo cancel moun sa yo. Men sa sa fè. Chèk Bon Gou, pa egzanp, fèt o Pewou. Si yo fèmen kont an bank mesye sa yo, enben, Chèk Bon Gou p ap kapab rantre an Ayiti ankò oubyen ak volim li t ap rantre a, amwenske se yon lòt moun ki òdè l. Paske p ap gen SWIFT code pou yo kapab voye lajan bay konpayi ki rele Gloria ki fè Chèk Bon Gou a. Ekstrèmman enpòtan aske nou konn sa. Mesye sa yo k ap achte fè Turki yo, ankò, yo p ap ka peye itilize yon bank ayisyèn. Ou konn sa k bèl la? Menm si yo ta pran lajan deyò Dayiti pou yo achte pwodui sa yo, enben lè yo vann an Ayiti, yo pa ka ap fè w pote yon sak lajan ba yo pou yo pran l. E menm lè yo ta gen yon sak lajan nan men yo, yo p ap kapab peye avèk sak lajan paske Ozetazini ou gen yon ti bagay ki rele OFAC ke yo vini avèk li aprè 11 septanm ki kont money laundering. Depi ou vote plis ke 10 000 dola, enben fòk ou bay rapò pou lajan sa a. So, imedyatman n kapab kòmanse trangle sous ekonomik mesye sa yo, enben n ap kapab jwenn yon kanpo. So, djòb ou, nimewo 1, se pou w ede Kanada. Nou menm ki ka imèl, chache konpayi, òganizasyon ki responsab SWIFT code yo, ann kòmanse bonbade yo ak imèl pou nou fòse bank ann Ayiti yo pou yo koupe tout relasyon komèsyal avèk mesye sa yo. E premye bagay la. Dezyèm bagay la, se la m t ap pale avèk nou, an nou kopye milat yo. Paske pou le moman, vant nou nan men yo. Ou pa ka pran yon boutèy kola ann Ayiti pou se pa yon milat ki ba w li. Ou pa ka manje yon sak diri ann Ayiti pou se pa yon milat ki ba w li. Ou pa ka pran yon bas fè pou konstwi yon kay pou se pa yon milat ki ba ou l. Ou pa ka achte yon sak siman pou konstwi yon kay se pa yon milat ki ba ou l. Se la m t ap di nou, nou ti nwa yo, ann kòmanse kopye milat yo. Lè sa a kounye la, nou t ap kanpe nou di ke konntenè pwodui sa yo ke w gen k ateri yo, nou menm, depi se nan men mesye Bidjo l soti nou p ap achte. Depi se nan men Renold Dib li soti nou p ap achte. Depi se nan men Cherif Abdala l soti nou p ap achte. Ou konprann mwen? Lè sa a kounye la, nou menm kounye la, nou t ap kòmanse montre Kanada ke nou se yon pèp tout bon ki te fè 1804 e nou pare pou n fè 1804 nan yon lòt fason. Kisa n ka fè? Anyway, si mwen menm mwen ta gen chans mwen, e mwen menm mwen fè l, m ap bòykote tout pwodui mesye sa yo pote ann Ayiti paske kounye la m konnen, kounye a m konfime ke Kanada di ke yo se moun sa yo ki nan kidnaping ann Ayiti, se yo k ap dekapitalize ti nèg nwè a, se yo k fè m pa ka vin fè azil inivèsitè ann Ayiti, se yo k fè m pa ka kreye djòb ann Ayiti, mwen konn sa. So, enben, kounye la, Mwen menm, pèsonèlman, m ap bòykote yo, m p ap achte pwodui yo. Ou menm ki Chili k ap bwè shake bon gou, ou menm ki Chili k ap tcheke pwodui k ap vini ann Ayiti yo, m swete w gade li paske m wè gen yon mouvman nan Lovaliedol la pou yo bòykote Johnson. Lè n ap fè li konnen ke n ap ede kidnapè. Kounye a, nou ka di l klè.